kanpe dèyè yo. Bon bagay. Ok, ann kite mouvman sòlda non. Kòman w wè nouvo, kòman w wè ansyen djaz ou, e Zenglen, e Zenglen gon albòm ki sòti e pandan ane 2024 lan. Zenglen genyen 2 nouvo mizisyen ki rejwenn li, notamman yon jèn chantè ki rele Easy Mike k ap fè pale de li dènye tan sa yo. E genyen ansyen gitaris Mass Konpa jodi a ki nan ansyen djaz ou, ki se Zenglen, n ap pale de Will Black. Kòman Gracia ap gade, ak ki zye Gracia ap gad ansyen djaz li jodi a? Bon, ou pale de Will Black. Bon, Will Black, se Zenglen, misye t ap Zenglen anyway. Ou konprann sa m vle di w la, misye t ap toujou alèz nan Zenglen. Ou konprann sa m vle di w la. Yo, misye t ap toujou alèz nan Zenglen. Misye fè plis ke 8 an nan Mass Konpa. On nèg k ap jwe enstriman nan Mass Konpa, menm si se ritmik w ap jwe, menm si ou te, kèlkeswa enstriman ou t ap jwe nan Mass Konpa, l ap difisil pou al nan Zenglen pou w pa ka enpoze w ladan l. Trè difisil. Ok? Paske nou pa ka bay tèt nou manti, Mass Konpa, son l genyen an, son l genyen an, repètwa l genyen an, ou konprann, li sot nan anndan Zenglen. E chantè a, m tande misye, m kapab di w, mwen menm se premye fwa Zenglen gon chantè, depi lè m kite Zenglen, e m renmen enèji l, ou konprann sa m vle di w lan, se premye fwa Zenglen gon chantè, depi lè m kite Zenglen, e ki pa pè, ou konprann, e misye, m renmen, misye konn chante, misye konn chante tou, epi, bon, lè m ap tande misye, m wè misye gen kèk konesans tou nan sa l ap di, sa l ap di yo fè sans, anpil ladan yo, epi misye gon enèji. Ou pa al twò fò? Ah, kòm ba, m di w sa m panse, se gen dwa yon nèg ki ta pa dakò avè m. Ou di depi lè w kite Zenglen, se premye fwa Zenglen gen yon chantè ki gen enèji. Pa bliye, Zenglen pase Dabens, Zenglen pase Reginald Cangé, Zenglen pase Kenny Demande, Zenglen pase Frero Jean Baptiste. M pa di yo pa konn chante non. E jodi a, Zenglen gen Eminix. M pa di yo pa konn chante non. Ou di depi aprè Gracia premye fwa wi. M pa di yo pa konn chante non. Se pa sa m di non. Ou konnen ego toujou gon jan. E menm jan gon lè papa m te di maestro Richie pa maestro m, nèg yo sòti pou yo di bagay, m pa di l pa t ka maestro non. M di misye pa t janm maestro m. Li di men apa ke m di l pa maestro. Ou konprann? Ou konprann? E m p ap ba w manti, m regrèt tou misye pa t gentan maestro m. Ou konprann? M regrèt. Ou konprann? Èske w wè sa m vle di w la? W ap bay blag, w ap bay blag kounye a ya, monchè. Non, m pa bay blag, m serye. Kòman w regrèt maestro Richie pa t janm maestro la? Tande, m di w, non, pa t janm maestro m. Bon, ok, ban m poze yon kesyon. Konprann, pwodisè m, pwodisè m, pwodisè m. Sou albòm Yo Remele Spaghetti Style ya, kiyès ki t ap asire maestri a e pwodisè m, monchè, pwodisè m, monchè, pwodisè m, zokòt mwen, zantray mwen. Pwodisè m, zokòt mwen, zantray mwen, men pa maestro m. Ou fè sonje bagay la, sòlda yo t ap renmen, men ou wè ou gate bagay la ankò nan men sòlda yo. Kisa? Kisa, kisa m di? Non, kisa bon, ki mele m avè yo? Ki mele m a nèg yo? Bon, m di ti nèg ay sòlda li, li p ap janm renmen lè w pale. E menm jan tou, bon, mwen m pa yon sòlda, e melomàn m gen, ou konprann? M pa yon sòlda, e melomàn m gen, ou konprann? E menm ban m di w si Mass Konpa, paske se kote bagay la ap bouje a. Ou panse si Mass Konpa, si Mass Konpa te Miami, m t ap plen sòlda, pa gen nèg ki t ap gen sòlda pase m non. Bon, tout sòlda nèg sa yo, tout t ap sòlda m wi. Bon, e sòlda m gen nan men nèg yo wi. Sòlda sa, e sòlda w wi. Tout e sòlda pa m ki divize. Gade, e sòlda pa m, tout se sòlda pa m yo t ap ye. Ou konprann sa m vle di w la? Sa, ou konprann? E, an nou tounen, an nou tounen sou chantè ou poze m kesyon, but yeah. Misye gon enèji m renmen mwen menm. Ou konprann? M renmen nèg ki oze, ou konprann sa m vle di w la? Misye oze, ou konprann? E, misye, m renmen nèg kòmsi m ta di w, se pa, ou pale, anyway, kèlkeswa sa w di, kèlkeswa sa w di, ou pale de li. Jodi a, ou ka pale de misye, misye fè yon tan w ap pale de li, ou pa t menm pale de albòm nan menm. Ou konprann? W ap pale de misye, sou sa l di, yon bagay ke l fè pou nou pale. Yeah, sa enpòtan. Mwen, m renmen sa lakay yon nèg, m renmen sa. Bon, e premye fwa ke m ap repete l, paske pou mwen ke Zenglen, gon chantè depi lè m kite l, m santi ki pa pè, ou konprann. Yeah. M renmen, m renmen, m renmen, m renmen jan misye agresif la, ou konprann. M renmen sa. Kòman w wè avni misye nan, avni misye nan Zenglen? Bon, la kounye a la, lè w konsa, lè w konsa, m pa abitye avè l, m pa konn pèsonaj lan. Ou konprann? M pa konn pèsonaj la. Èske sa m ap gade a se pou televizyon l ye? Si sa m ap gade a se pou televizyon, it's okay. Men si anndan djaz la, se nan konpòtman misye, sa li ye tou, sa se yon lòt pwoblèm. M pa viv a misye, m pa, ou konprann? Se paske gen sa, paske li gen dwa konsa, pou televizyon, pou radyo, ou konprann, kontwovèsi, kòmsi pou moun ap di sa, pou fè deba, ou konprann, pou l fè deba, sa se yon bagay ki nòmal, se yon aktè, yon chantè, se yon aktè li ye, ou konprann, fò gen bagay ou fè pou ki fè deba. Men kounye a la, e gon sajès, gon sajès kanmenm. M pa konnen si misye gen l paske m pa viv avè l. Ou konprann sa, m pa konnen l, ou konprann. Men sa m ap gade a, sa m wè a, m renmen l, ou konprann. Ok. Ah bon, pou yon nèg pa menm konn bòl. Ou estime, gade misye, bon, gade, yon nèg k al nan Biden, yon nèg k al nan Biden pou l ap pale de feat. Bon, sa nèg a konn afè feat. Nèg a pa menm konn bòl la byen. Si misye antre nan avantou a bòl la, l ap pèdi. Non, non. Si misye antre nan avantou, misye ap pèdi. Misye feat aya. Ah, tande sa m di w, si misye rive nan avantou a mòl la, l ap pèdi. Li pa menm konn avantou a, pa nan Biden misye pati. Nèg la pa menm konn avantou a mòl byen menm. Sa vle di, ou wè, ou konprann sa m ap di w lan. Sa enpòtan. Èske w konprann? Ou konprann? Swa menm, ou konprann? Ah bon, kòm se gen GPS kounye a, misye pa bay. Misye gen dwa pa menm konn ki exit pou l desann nan Avenue Road. Ou konprann? Se ka menm ap pèdi. Kounye a, tèt misye gen dwa ap kase tout kote, men ami nan pèdi. Ou wè nèg la gentan ap bay tout bagay sa yo. Ou konprann? Alò, si w ap bay misye yon konsèy anndan Zenglen pou suit karyè li, se kisa l ap ye? E tou, Aya, èske w panse ke prezans Izi Mike kapab remet Zenglen anlè menm bato a? Non, fò pa bliye ke m pa ka pale konsa paske Zenglen te gen yon gran chantè ki te la. Te gen yon gwo chantè, nèg ki t ap, nèg ki, lòt chantè a, misye se yon Eminix, ekselan chantè. Ekselan chantè, ekselan chantè, ekselan chantè. M pa kwè ke, pou menm avèk Enemix, m pa janm kwè Zenglen te gen yon pwoblèm chantè avèk Enemix. M pa kwè Zenglen, pou mwen, m pa kwè se yon pwoblèm chantè Zenglen gen ak Enemix. Ou konprann? Misye, se, m pa ka di se misye ki pral, paske, gon pakèt bagay, paske pou mwen menm, m panse Enemix se yon nèg ki lwayal. Wè, m panse, m ka konsidere misye yon nèg ki lwayal avèk Zenglen, paske, m si ke se pa de òf ke misye te jwenn nan epòk ke Zenglen, paske misye pase yon tan a Zenglen, nan yon tan kote ke Zenglen, misye kenbe, ou konprann? M ka, si m ap gade misye de lwen, m wè misye se yon nèg ki lwayal. E Maestro Brutus, gen li menm yon gwo travay pou l fè, pou l asire l ke tou lè de nèg yo, ou konprann? Yo alèz. Yo alèz, ou konprann? Li 50-50, ou konprann? E depi 50-50, nèg yo ap trip ansanm, ou konprann? L ap bèl, nèg yo bezwen lòt albòm. Nèg yo bezwen de lòt albòm, nèg yo bezwen lòt albòm ankò, epi pou Ou deja, Gracia? Yeah, sure. Aya, Zenglen gon albòm nèf e yon ekselan albòm konpa dirèk. Se yon albòm, jiska prezan, ki poko eksplwate nan jis valè. Oubyen, eben, Zenglen pa gen sòlda menm. Non, Zenglen pa gen sòlda. Eben, sa enpòtan. Fò dakò, sa enpòtan. Non, men, kòm ou sot di talè a la. Kòm ou sot di talè a la, tout sòlda yo la, sòlda yo ye, ki epapiye. Kounye a la, fon apèl a sòlda yo, di yo, al ba yon kout men nan Zenglen. Non, non, li pa konsa. Li pa konsa, li gon jan, li pa konsa. Li pa nan bouch, li pa nan bouch li. Li pa nan bouch ou bay li. Se nan, li gon jan. Gon jan li ye, gon jan, nan jan, gon jan, ba. Gon jan, ba. Nan jan sa li, jan sa. Ah, jan sa, ba, nan jan sa li. Nan jan.